Nonb 7. Jou Moyiz te fin monte tabènak la, li te wouze l ak lwil e li te mete l apa pou Bondye ansanm ak tout mèb ki ladan l yo, lotèl la ak tout ekipman tabènak la. Lè l fin wouze bagay sa yo ak lwil e li fin mete yo apa pou Bondye, chèf ann Izrayèl yo, chèf fanmi yo, te pote ofrann yo. Chèf tribi sa yo ki te alatèt travay resansman an te pote ofrann yo devan Bondye. Yo te bay sis charyo byen kouvri ansanm ak 12 bèf. Chak de chèf te bay yon charyo e chak chèf te bay yon towo bèf. Yo te mennen yo devan tabènak la. Bondye di Moyiz, Ou mèt asepte bagay sa yo nan men yo, piske yo pral itil pou sèvis nan tant reyinyon an. Epi ou dwe bay chak Levit sa yo bezwen ladan yo pou yo fè travay yo. Se konsa, Moyiz te asepte charyo yo ak bèt yo e li te bay Levit yo bagay sa yo. Li te bay pitit gason Gèchon yo de charyo ak kat bèf, selon sa yo bezwen pou travay yo. E li te bay pitit gason Merari yo, ki anba direksyon Itama, pitit gason Arawon, prèt la, kat charyo ak uit bèf, selon sa yo bezwen pou travay yo. Men, li pa t bay pitit gason Keyat yo anyen, paske se nan kote ki sakre a yo t ap gen pou yo travay, e se sou zepòl yo yo t ap gen pou yo pote bagay ki pi sakre. Se konsa, chèf yo te pote ofrann yo pandan yo t ap inogire lotèl la nan jou yo te wouze l ak lwil la. Lè chèf yo te pote ofrann yo devan lotèl la, Bondye di Moyiz, Lè y ap inogire lotèl la, chak jou, youn nan chèf yo ap pote ofrann li. Y ap vini yon jou apre lòt. Chèf ki te pote ofrann li nan premye jou a se Nachon, pitit gason Aminadab, nan tribi Jida. Men ofrann li te pote, yon asyèt ann ajan ki peze 130 chekèl ak yon bòl ann ajan ki peze 70 chekèl, dapre chekèl ki nan kote ki sakre a. E toule de te plen ak farin bon kalite ki melanje ak lwil pou yo fè ofrann manje angren, yon ti bòl annò ki peze 10 chekèl ki plen ak lansan, yon jenn towo bèf, yon mal mouton ak yon ti mal mouton ki gen 1 an oswa ki pi piti kòm sakrifis pou yo boule nèt, yon jenn ti kabrit kòm sakrifis pou peche, de bèf, senk mal mouton, senk bouk kabrit ak senk ti mal mouton ki gen 1 an kòm sakrifis kominyon. Se ofrann sa a Nachon, pitit gason Aminadab la, te pote. Nan dezyèm jou a, Netanèl, pitit gason Souwa a, chèf pitit gason Isaka yo, te pote ofrann pa l la. Men ofrann li te pote, yon asyèt ann ajan ki peze 130 chekèl ak yon bòl ann ajan ki peze 70 chekèl, dapre chekèl ki nan kote ki sakre a. E toule de te plen ak farin bon kalite ki melanje ak lwil pou yo fè ofrann manje angren, yon ti bòl annò ki peze 10 chekèl ki plen ak lansan, yon jenn towo bèf, yon mal mouton ak yon ti mal mouton ki gen 1 an oswa ki pi piti kòm sakrifis pou yo boule nèt, yon jenn ti kabrit kòm sakrifis pou peche, de bèf, senk mal mouton, senk bouk kabrit ak senk ti mal mouton ki gen 1 an kòm sakrifis kominyon. Se ofrann sa a Netanèl, pitit gason Souwa a, te pote. Nan twazyèm jou a, Elyab, pitit gason Elon an, chèf pitit gason Zabilon yo, te pote ofrann pa l la. Men ofrann li te pote, yon asyèt ann ajan ki peze 130 chekèl ak yon bòl ann ajan ki peze 70 chekèl, dapre chekèl ki nan kote ki sakre a. E toule de te plen ak farin bon kalite ki melanje ak lwil pou yo fè ofrann manje angren, yon ti bòl annò ki peze 10 chekèl ki plen ak lansan, yon jenn towo bèf, yon mal mouton ak yon ti mal mouton ki gen 1 an oswa ki pi piti kòm sakrifis pou yo boule nèt, yon jenn ti kabrit kòm sakrifis pou peche, de bèf, senk mal mouton, senk bouk kabrit ak senk ti mal mouton ki gen 1 an kòm sakrifis kominyon. Se ofrann sa a Elyab, pitit gason Elon an, te pote. Nan katriyèm jou a, Elitsou, pitit gason Chedeyou a, chèf pitit gason Ribenn yo, te pote ofrann pa l la. Men ofrann li te pote, yon asyèt ann ajan ki peze 130 chekèl ak yon bòl ann ajan ki peze 70 chekèl, dapre chekèl ki nan kote ki sakre a. E toule de te plen ak farin bon kalite ki melanje ak lwil pou yo fè ofrann manje angren, yon ti bòl annò ki peze 10 chekèl ki plen ak lansan, yon jenn towo bèf, yon mal mouton ak yon ti mal mouton ki gen 1 an oswa ki pi piti kòm sakrifis pou yo boule nèt, yon jenn ti kabrit kòm sakrifis pou peche, de bèf, senk mal mouton, senk bouk kabrit ak senk ti mal mouton ki gen 1 an kòm sakrifis kominyon. Se ofrann sa a Elitsou, pitit gason Chedeyou a, te pote. Nan senkyèm jou a, Cheloumyèl, pitit gason Sourichadayi a, chèf pitit gason Simeyon yo, te pote ofrann pa l la. Men ofrann li te pote, yon asyèt ann ajan ki peze 130 chekèl ak yon bòl ann ajan ki peze 70 chekèl, dapre chekèl ki nan kote ki sakre a, e toule de te plen ak farin bon kalite ki melanje ak luil pou yo fè ofrann manje angren, yon ti bòl ann ò ki peze 10 chekèl ki plen ak lansan, yon jenn towo bèf, yon mal mouton ak yon ti mal mouton ki gen ennan oswa ki pi piti kòm sakrifis pou yo boule nèt, yon jenn ti kabrit kòm sakrifis pou peche, de bèf, senk mal mouton, senk bouk kabrit ak senk ti mal mouton ki gen ennan kòm sakrifis kominyon. Se ofrann sa a Cheloumyèl, pitit gason Sourichadayi a, te pote. Nan sizyèm jou a, Elyasaf, pitit gason Dewèl la, chèf pitit gason Gad yo, te pote ofrann pa l la. Men ofrann li te pote, yon asyèt ann ajan ki peze 130 chekèl ak yon bòl ann ajan ki peze 70 chekèl, dapre chekèl ki nan kote ki sakre a. E toule de te plen ak farin bon kalite ki melanje ak luil pou yo fè ofrann manje angren, yon ti bòl ann ò ki peze 10 chekèl, ki plen ak lansan, yon jenn towo bèf, yon mal mouton ak yon ti mal mouton ki gen ennan oswa ki pi piti kòm sakrifis pou yo boule nèt, yon jenn ti kabrit kòm sakrifis pou peche, de bèf, senk mal mouton, senk bouk kabrit ak senk ti mal mouton ki gen ennan kòm sakrifis kominyon. Se ofrann sa a Elyasaf, pitit gason Dewèl la, te pote. Nan setyèm jou a, Elichama, pitit gason Amiyoud la, chèf pitit gason Efrayim yo, te pote ofrann pa l la. Men ofrann li te pote, yon asyèt ann ajan ki peze 130 chekèl ak yon bòl ann ajan ki peze 70 chekèl, dapre chekèl ki nan kote ki sakre a. Toule de te plen ak farin bon kalite ki melanje ak luil pou yo fè ofrann manje angren, yon ti bòl ann ò ki peze 10 chekèl ki plen ak lansan, yon jenn towo bèf, yon mal mouton ak yon ti mal mouton ki gen ennan oswa ki pi piti kòm sakrifis pou yo boule nèt, yon jenn ti kabrit kòm sakrifis pou peche, de bèf, senk mal mouton, senk bouk kabrit ak senk ti mal mouton ki gen ennan kòm sakrifis kominyon. Se ofrann sa a Elichama, pitit gason Amiyoud la, te pote. Nan uityèm jou a, Gamalyèl, pitit gason Pedachou a, chèf pitit gason Manase yo, te pote ofrann pa l la. Men ofrann li te pote, yon asyèt ann ajan ki peze 130 chekèl ak yon bòl ann ajan ki peze 70 chekèl, dapre chekèl ki nan kote ki sakre a. E toule de te plen ak farin bon kalite ki melanje ak luil pou yo fè ofrann manje angren, yon ti bòl ann ò ki peze 10 chekèl ki plen ak lansan, yon jenn towo bèf, yon mal mouton ak yon ti mal mouton ki gen ennan oswa ki pi piti kòm sakrifis pou yo boule nèt.